Gwo bonjou bonswa mes amours kòman nou ye non pa mwen se Angeline ou sou kanal kraze tabou se avèk plèzi nou toujou pote ti video pou nou jodia kote nou vin pale avèk medam kretyèn nou yo levanjil nou yo men avan nap salye chak grenn abòne ou menm ki sipòte nou ak kanal la nou salye ou e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la nou di w byenvini ou lakay ou E ou menm ki kap gade video pa janm enskri sou kanal la, map mande kisa wap tann pou fè pati de grand fanmiy sa. Bon jan nou tande a jodia mwen vin pale avèk madanm marye kretyèn yo levanjil yo. Paske mwen menm ou wè la se yon moun ki se avoka fanm mwen ye. Depi yap pale de fanm ayisyen, mwen pran pwosè pou mwen, pou m defann fanm ayisyen. M pa dakò moun pale fanm ayisyèn mal pou mwen sou nenpòt fòm nan. M konnen nou gen defo, men mwen pa renmen moun ap rasanble nan baz ap pale fanm mal. Men gen de konvèsasyon ou parèt ou jwenn yap fè nan yon baz, ou oblije w rete bèkèkè, ou pa ka defann, ou pa ka di anyen. Se sak fè jodi a, mwen vin deside pale avèk sè levanjil yo, madanm marye levanjil yo. Yo kritike nou anpil, yo pale kresyèn yo pa konn jere mari yo, yo pa konn ba mari yo feeling. Pifò madanm pastè, madanm ansyen toujou ap kriye paske ansyen yo, frè yo tonbe nan peche. Yon sèl bagay map di nou, si ou gen mari ou, se akoz de ou menm ki pa bay feeling lal tonbe nan peche, ou gen pou pote chatiman mesye a. Paske bib la di w bay mari w sa ki pou li, pou mari w ba ou sa ki pou ou. Se pa paske se kretyèn ou ye, pou w pa ka bay mari w feeling, ou pap jere mari w, wap pati fè 30 jou nan misyon ou kite mari w lakay, kiyès kap jere vant li? Kiyès kap jere si l gon anvi? Se vre m konnen, se Bondye wap sèvi, se travay Bondye wap fè, wap chèche yon benediksyon. Men se Bondye tou ki di w, ou marye pou pran swen mari w, ou dwe ekilibre bagay yo, pou yo pa dezekilibre nan men w, ou kite mari w ap soufri, ou nan 30 jou nan misyon, Ou nan konbyen jou sou lamontay, 40 jou sou lamontay, mari w menm ap soufri. Lòt pwen, mesye yo soufri anpil de li paske yo pale de li, se nan kabann nan. Pale sè levanjil yo pa jere nan kabann nan menm. Yo pap gouye, yo pap fè alsiyis, mwen menm mwen pa konn si se nan bib la yo li pou yo pa fè bagay sa yo. Lòt pwen ki fè mesye yo mal anpil se jan sè levanjil yo dòmi bò kote yo. Se dòmi ak bout pantalon. Vye moumou depi syèk pase 71, 70 yo, grann yo mouri kite pou yo, se moumou sa yo itilize pou yo dòmi. Yo gen pantalèt espesyal pou yo dòmi. E sa k pi rèd pantalèt espesyal la, se vye pantalèt ki fini yo pa ka sot ak yo a, se yo pran yo fè pantalèt dòmi. Mezanmi gason vizyèl mwen di nou sa nan lòt videyo. Gason atire pa sak fwape zyel ou paka gen mari wap dòmi nenpòt kijan, vye bout pantalon fini, vye pantalèt grèg, vye moumou antikite pou wap dòmi ak maril paske se kretyèn ou ye. Kot feeling wap bay mariw? Kounye a lè mari w tonbe nan peche, wa pral kouri al rele pastè, wal rele ansyen mande lapriyè paske satan vole mari w. Tout jounen wa va sou lamontay ou te konn fè 40 jou kounye a wa fè 80 jou, 120 jou sou lamontay paske satan vole mari w, fwaye w kraze, wa va priye tout jounen, wa va pa pa dòmi lannwit pou wap leve fè priyè minwi pou Bondye voye mari w tounen. E kiyès ki voye mari w deyò a? Se ou menm. Nou menm kretyèn sa yo tout bagay se pou satan. Tout sa pou nou fè pou nou bay mari nou feeling tout se pou satan. Kon yon moun pale nou, nou toujou twouve moun nan pa vrè levanjil. Ebyen m pale nou, mesye yo nap pote chatiman mesye yo paske mesye yo lè yo wè bèl fanm deyò, fanm byen, byen ranje, byen bèl deyò a, sa atire yo tonbe nan peche. Jodi a m vin moutre nou ki pantalèt pou nou mete pou nou dòmi si se dòmi nou pa ka dòmi san pantalèt. Se pa vye pantalèt fini w pa bezwen yo pou pou pran pou dòmi. Pantalèt fini yo pap itilize yo, mete yo nan fatra. Jodi a m pral moutre nou pantalèt pou nou dòmi, m konnen nou pral di se pou satan, men map di nou yon bagay, se nou nou ba satan twòp valè nou menm kretyen ayisyèn. Nou bay satan twòp valè, tout bagay nou lonmen non satan. Satan pa gen anyen. Se bagay Bondye kreye, satan fè nou itilize yo mal, men se pa pou satan yo ye. Ou bezwen dòmi ak pantalèt, chèche bèl ti bagay mete sou w pou mari w dòmi. Pa mete sak sou w tou. Menm si sak la nèf, pa mete l. Mete bagay ki pou atire moun nan. Ò. Achte bèl ti koulè cho. Mete sou nou pou atire mari w. Ou pral di, bagay sa yo pa pou levanjil. M ap konnen yo pa pou levanjil pou m konnen si se mari moun w ap pral lanse ansanm ak yo. Si se mari moun w ap pral chame ak yo, si se pa mari w la ke w siyen devan Bondye, devan lasosyete, w ap pral chame ansanm ak li. Ou mèt pale, bagay sa yo pa pou kretyen. Oh, chèche bon ti kilòt, bon ti bagay. Kick. E lè w mete ti bagay sa yo, pa mete bout moumou 70 yo sou w, men chèche bèl ti bagay fen mete sou w pou ti kilòt la parèt, pou mesye a gade w on jan. Pou l rale w mete anba vant li. Paske gen anpil nan nou, mari nou kouche bò kote nou 15, 30 jou, li pa gade nou. Paske l pa gen anyen k ka tire l sou nou. Epoutan je l nan lari al wè bèl moun, lè l nan lari a li gen tezon, li gen anvi. Enpi lè l rive lakay la, li nan kabann nan li pèdi. Mwen menm sèlman, m, laverite a m pote l ban nou. Mwen di nou sa, si nou vle pran konsèy la, nou pran l se trè byen. Nou pa vle pran l, n ap di m se fo levanjil m ye, se bagay m ap mennen nou nan peche, se trè byen. Lòt semèn, m a pran nouvèl nou ki sou lamontay ki pa ka desann, k ap priye pou mari nou tounen. E depi medam yo kapte yo deyò a papa, yo konn kòman yo jere yo pou nou, y ap jere l. Lè sa n a di se Satan k atake nou, men nou pa p wè se nou ki louvri brèch pou l antre. Medam mwen pale nou achte bon ti bagay mete sou nou pou nou dòmi, mete bèl ti bagay sou nou pou nou atire mesye yo, achte ti koulè cho, ti modèl, bon ti modèl pou nou mete, pa di se afè satan, se pou jere maryaj ou, jere maryaj ou nan tout sans, jere vant mari w, jere l nan kabann nan tou paske gason yo renmen sa. Sèks pa gen anyen mal ladan l. Se nou menm ki atribiye sèks pou satan. Depi w marye, ou siyen sèks la, ou fè sakanaj ak mari w, ou pa gen okenn peche ladan l. Se lè w al fè l hors de mariage, lè w al twonpe mari w, lè w kite mari w, ou pa bay mari w feeling l al deyò, se sa k peche a. Mwen di nou babay, a la pwochèn, ta swete nou mete yo konsèy yo an aplikasyon pou nou pa di se satan ki pran m ki fè m ap pale ak nou konsa. Men mwen panse a nou anpil, mesye yo soufri anpil anpil mezanmi, rele sou kò nou tchaw.